Semèn sa mwen vin pi fre wi, nèg la sou kè w manman. Oh, ki bon madanm, a ou konnen, nan peyi moun yo, fò nou rele sou kò a, ou konn kòman aktivite a ye ma chérie. Wi, e sa wi. E konsa bagay yo ye, fò nou oblije rele sou kò a. E sa mwen, nèg la sou kò a tou, ou vin fre, ou vin pi jòn. Eh, tèt chaje. Men nou pran lari a men, men nou bay men pou nou manje men, ou wè sa m di w la. Tèt chaje bòs. Bonswa medam. Sa k ap fèt? Nou anfòm wi. Nou anfòm? Wi. Sa nou regle menm? Nou la ou konnen nou poze e ou menm? De bèl moun tankou nou, bèl moun k ap mache ansanm ba e tèt chaje. Pa mete moun nan mitan nou pou nou mache avè l. Ou te vle nan mitan nou? Sa k cho menm? Nou byen, nou byen. M ka anbrase nou? Wi, oh. Kote nou pral la? Byen? Anben li bon wi. Ok, m kontan sa wi. Ok. Ou konnen nou la, nou poze. Ah, kote n ap lage nou la? Ah, ou konnen n ap mache. N ap mache, M ta renmen rankontre ansanm avè nou aswè a la. Sa p ap deranje nou? Non, nou pa gen pwoblèm non. E vre? Wi, kote n ap fè la? Nou pral kote moun lòt bò a la, nou pral tounen lakay nou la. Enben ok, n ap tann ou wi, n ap pale. Enben ok, n ap tann ou. M kontan wè nou medam. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya, n ap gon fwa ankò. Dakò. Ya, babay. Nou bon sou mawozo wi. Sa w fè la menm? Sa w fè? Sa w fè? M pran bous yo, m pran telefòn. Fout telefòn. Mawozo a pa menm gen. Nou bon sou mawozo yo, li genlè gen kòb ladan l. Oh, m pran telefòn li an. Gade kòb, gade kòb, m pral byen pase la cheri. Telefòn. La men, m pa t panse sa non men. M pa t panse m ta jwenn bèl timoun sa non men. Mezanmi, medam yo anfòm wi. Medam yo anfòm men. Mezanmi, medam yo anfòm. E nou menm, e nou menm sa k pi rèd la, e blòdè nou ye, nou pa benyen medam yo. Mezanmi. Se kraze nou pral kraze. Wa, depi sou fòm medam yo, wa e limena yo ye. Bon, si m te gen kòb sou mwen, m kwè m t ap annik ofri yon kòb baz m tou al nan otèl avè w. Bon mwen, oh shit! Mwen di medam yo n ap vin avè yo devan la ankò. Sa w kwè m pral fè la? M pral nan boutik la lòt bò a la, nou pral achte kapòt menm pou n al tcheke medam yo menn. Anben ou gen kòb? Ah oh, ah ou di m gen kòb. Anben si w gen kòb, anben si w gen kòb, bous mwen tou sou mwen. Bous ou sou ou? Ah! Tizo. M pa bous mwen. Kòman w pa wè bous ou a? Medam yo genlè pran bous la. Sa misye ap di la li pa wè bous li. Ou kite lakay la, ban m rele madanm ou, ban m rele madanm ou m konn ti bous la. Woy gad yon kaka m pa telefòn an. Wa telefòn ou? Woy medam. Medam yo bous ou.